Gèt mesye. Kòman m pral fè jere fanm sa la mesye? Kounye a la, fanm nan vini, nèg ki voye chèche l la, l pa ka ret avè l e mwen l renmen. E mwen m se yon timoun m ye, m pa nan travay, m pa gen kòb pou m jere fanm. Manman m ak papa m toujou di m konsa, depi w poko ka pran reskonsablite fanm, pa pran fanm. E fanm nan vin la, se mwen l renmen. Nèg ki voye chèche l la, l pa vle ret avè l. Sa m ap fè la, vann pou m vann fanm nan wi. M ap vann fanm nan. Wi, e vann pou m vann fanm nan, paske m p ap ka ret avè l. Ya, paske mwen fò m fre. Fò m fre, fò m abiye, fò m achte bèl tenis, kounye a e sa k ap mennen. Fò m vann fanm nan boo. Katou! Bebe! M pale w cheri. Kòman w ye la? Ah, m anfòm baby. E, yon bagay m vini pou m di w la, m rele w pou m di w la. Kisa? Bon, menm si m konnen m ka deranje w, men fò m oblije di w li kanmenm. Paske, si bagay la la, ou wè, m ap mennen, m ap mennen. Se pa sove m pral sove, e la a pou m rete. Si bagay la la, fò m di w li, si m gen bagay la pou m di w, fò m di w li. M mèt di w, enben oke, m pral esplike w. Monchè, depi m piti m toujou tande manman m avèk papa m toujou di m konsa, timoun pa pran reskonsablite san lè w poko rive, konprann? M konnen yon lè m gen pou m granmoun vre, men kounye a m poko ka pran fanm. Ou vini la a vre, e nèg ki te vin voye chèche w la, ou vini ou di w pa renmen l, e mwen menm ou renmen. Katou m p ap ba w manti m renmen w tou. Men, m p ap ka ret avè w paske m p ap ka pran reskonsablite w, konprann? Mwen menm, m renmen fre. E mwen de, m renmen lè m gen madanm mwen, fò l fre bagay sa yo, mwen tanzantan fò m ap tape, fò m ap met ti sanfouk sou li, ou konprann? Fò m achte ti sanfouk pou li, ou konprann? Men non, fò, fò, e mwen menm, m p ap ka pran fre. M ap oblije w. Kèt mesye, kèt, kèt, kèt mesye. M toujou tande moun ap di gen Bondye. Ou kwè gen Bondye vre mesye? M pa kwè non. Men se chak ti fanm m koze avè yo, yo di m lèd. Bon dènyèman gen yon lòt m al koze avè l li di m lèd pase baka. M bezwen yon fanm m pa ka gen yon fanm. M bezwen yon fanm m pa ka jwenn fanm nan mesye. Bon kisa m ta fè la pou m gen fanm? M genlè pral mouton mouchwa yo. M pral mouton mouchwa. Ase nèg lèd m ye, fò m gen zonbi avè m pou m jwenn fanm sa papa. Ou wè, jan w wè m di w la, m ap oblije w vann ou. Paske m p ap ka pran reskonsablite w. M ap vann ou. Ou konnen w pa gen respè pou mwen menm? Kòman sa? Men ou pa ka rele m konsa, epi pou w jis di m konsa w ap vann mwen. Pawòl ou di a la nan liv pa w la. Men mwen m konnen si w se madanm mwen, fò w ka fre, mwen fò m fre. Omwen pou yo pa pale nou mal nan lari a. Kounya, ou vle fè m tounen yon pwostitiye? Se pa pwostitiye non cheri. Men m pale avè w byen pou konprann mwen la. Lè w te vini e pa mwen w te vin jwenn. A vle di m pa t ko janm di w m te ka okipe fanm. La ou vle fè m santi ke tout lè w t ap di ou renmen m yo se te manti w t ap ban mwen. Se vre m renmen w, ou renmen m tou, men m poko ka okipe fanm. M ap oblije vann ou. M twouve w byen pèmèt. M pa ti kochon, m pa ti kabrit, pou w annik rete konsa w di w ap vann mwen. Bon, kòm m di m ap vann ou, ou pa vle, kòm m di w m ap vann ou, w ap bay, w ap kiye kò w, w ap pran pòz ou, mwen m ap vann ou, m ap pati kite w la, m pral chache nèg la pou m vann ou. Sa w vle fè, kòm ou di w ap sove, w a sove. Mwen m al dèyè nèg la, m al dèyè patnè a, m ap vann ou menm. Yo, sa k genyen? Oh, kounya m prèske menm jan a mò yo wi. Pandan m ap pase dèyè la m wè w la menn, kounya m tou antre kote w la menn. Bèl diskou m gen pou w la menn. Kòman diskou a? Yo menn, tèlman m gen pwoblèm la, ou pa wè kote m vin chita, menm kote a mò yo m vin poste m paske pa gen moun k ap pou moun pa anmède m la. Monchè, ann voye vye pwoblèm sa lòt bò menn, ann pale lòt pawòl. Kisa w gen la? Pa vin mete pwoblèm nan tèt mwen la non, m deja gen pwoblèm mwen la. Mwen menm kè kontan. Mwen m pa ka konprann bagay sa menm. Yon pati kochon, yon pati kabrit pou moun nan di l ap vann ou. Nan kisa m tonbe? Oh manman. Si w te la, m pa t ap nan tout bagay sa yo non. On ti fanm m genyen, li sot Ayiti, men l ap vin jwenn on nèg. Nèg l ap vin jwenn nan frè, kou l vini, li pa renmen nèg la. Kounye a la, mwen menm, m pa nan travay frè m, m pa ka okipe fanm, m vle vann fanm nan. W ap vann fanm nan? M ap vann fanm nan nèg. M ap vann fanm nan, m pa konn sa w ka fè men èske ou pa gen kòb nan pòch ou menm? Menm nan syèl la m al chèche yon fanm m pa ka jwenn li non. Ah, ou te bezwen fanm menm? Ah monchè, se pa Jezi ki la, e Bondye. Menm nan syèl la m al chèche yon fanm m pa ka jwenn li tèlman. Dènyèman m al koze a youn ou pa konn sa l di m? On kreyòl ou lèd pase baka. M rete menm, m pran yon kòd m al pann tèt mwen, m al pann tèt mwen. Yon bon zanmi m genyen ki rele Tchouloutou. Li fè m retounen. Ah, Tchouloutou ki pi ba la? Wi monchè, e li fè m retounen ki fè m pa pann tèt mwen. Tchouloutou sa bay mòd wi nèg yo, tout nan raje li ye wi. Wi monchè. Monchè, ou di m w ap vann mwen fanm nan. Konbyen kòb m ap bezwen pou m achte fanm nan? Monchè, w ap bezwen yon 5000 pèso, se patnè m ou ye. Fanm nan bèl fanm wi nèg, byen kanpe. Yo, m lage m wi menn. Ou lage menn? M lage m monchè, m lage m. Ebyen pa gen sou ou lage w menn. Ki bò m ap tcheke w? Tcheke w lakay ou a m Tcheke m lakay mwen monchè. Ebyen pa gen pwoblèm menn, m ap tcheke w lakay ou a wi menn. M p ap ba w manti menn, si m ba w fanm nan lakay ou m ap manje. Lakay ou m ap manje frè. Ah, pa mwen m pa gen fanm lakay la. Men pa bliye, e pa ban m w ap ban m fanm nan, se vann w ap vann mwen fanm nan. E mèt sa bòs mwen, e pa 5000 goud mwen, fò m vann 5000 goud mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m p ap gen pwoblèm pou manje lakay mwen. Men piga w manje fanm nan tou non. Non monchè, ki bagay sa monchè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok menn, ok brother. Yeah, yeah, yeah. M cho m frèt. Veye kò w! Pa veye kò w love. M cho m frèt, m cho m frèt. Mesye, ou kwè misye ap vann mwen fanm nan vre? Yon bagay m chèche nan syèl, m chèche l anba tè, m chèche l tout dlo, m pa ka jwenn li. Bon. Bondye mèsi. Ou gen Bondye vre, gen Bondye. Amen! M vini papa! Yo byen mode men. Ou konnen menm kè m cho menn. Yo menn, bèl jan l vre menn. Ou fin fè vwayaj? Wi menn. Ok, kò kontan, m pa konn kò kontan konsa. Wi menn. Yo tèt chaje, men antre men. Ok monchè. Ann antre menn. Ou di m antre? Ah monchè, monchè. Mwen solo la. Oh, ok, ba m chita la. La, la, sou kabann nan la. Ok, ok, monchè. M abitye chita sou kabann nan. Kontan, mwen sa. Bonswa bèl timoun. Bonswa mesye. Kòman w ye? Anfòm e ou menm? Kè m kontan la wi, m gentan wè w m anfòm cheri. Yo, e de fanm sa m t ap pale w la wi menn. E manzè sa menm. Oh! De etwal sa menm? Yo, lajan kach wi frè. Wè, manzè pa yon moun ki lèd non frè. Wè bèl timoun bagay sa, wè bèl ti sousi bagay wè. M wè, m gentan wè sa monchè. Sa son, sa son lasirèn nan dlo w al chèche l genlè. Ya, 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 ya. Kounya la, ou te vle m wè kè w kontan, mwen fè kè m kontan tou. Non monchè, ou pa bezwen pè monchè, m ap fè kè w kontan. Nou pa t gentan pale? Nou te gentan pale monchè. Enben ok menn, pa gen pwoblèm. M mache avèk kòb la, lajan kach wi menn. Lajan kach menn, menn. Yo, pran ou menm. Ap gade w. Wè, m p ap ba w manti frè. Ey papa. M p ap ba w manti patnè m. Yo, m poko ka, m pako ka ba w kòb la. M poko ka ba w. On kòb nan men m ke, non monchè, lage, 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 monchè, on kòb nan men m. Lage kòb la mwen. Ou bezwen kòb nan? Non, m lage kòb la, m poko ka ba w kòb la. Ok, ok. Ok. Bèl de, bèl timoun fon ti leve. E m pral wè, m pral wè sa w fè a. Fon timoun fon ti leve m on bagay. Pou m wè, pou m gade m wè timoun nan gen bèl stil, li gen dwa gen bèl figi, li pa gen bagay. Oh li bon wi. Bèl oh bèl timoun byen kanpe bagay. M pa ka pran kòb la ankò non. Wè. M pa ka pran kòb la ankò. Ou mèt chita cheri, ou mèt chita. M pa di m ap vann ou anyen. Ou mèt chita cheri. On moun te di m t ap vann ou. Ou mèt chita. M pa di m ap vann ou anyen. Bèl timoun ok. Ah monchè. M poko ka ba w kòb la toujou. Kòman sa? Ou pran kòb mwen ou chifonnen anvlòp mwen bagay. Mwen wè Si w pa renmen fanm nan, ou pa renmen fanm nan. Hein? Non, bèl timoun li ye. Men gon pwoblèm la. Pale. Ou vle pou m mache fanm nan? Li gen bon ti po vre. Men kisa w konnen m ta fè la? Fò ban m eseye paske mwen jan m wè l ya, fò m goute anvan. Sa di? Anvan pou m ba w. Jan m ap di w la menm, fò ban m goute fanm nan. Sa misye di la? Ki bagay goute sa? Kenèp m di w m ap vann ou? E si l pa dous? Yo, bon, mwen gade fanm nan. Bagay pou l pa dous, ban m goute fanm nan. Nou menm Ayisyen konsa nou ye, wè. M pral ba w goute, men goute.